Ok, alo, alo tout zanmi mwen yo, se avoka Lana Joseph, nou isi a an Texas, mwen pa pou kont mwen, mwen rejwenn mwen osi ansanm avèk avoka Laguerre. Eddy Laguerre. Ok, so, men avoka Laguerre, li menm li an Florid, nou travay an Jòji, nou travay an Florid, men nou la jodi an, nan baz kote ke pon an, kote ke Ayisyen yo ye nan Texas la. Monchè, nou vini tou prepare pou nou kapab pale ansanm avèk chèf sekirite imigrasyon yo, pou nou konnen pou ki rezon ke yo kenbe yo la, kisa ki kapab fèt, kòman nou menm antanke Ayisyen nou kapab ede. Depi maten mwen gen anpil nan sipòtè nou yo, anpil nan lidè kominotè a ki ap mande kòman kondisyon sa ye la. Ebyen, jodi an la, se pou sa ke nou la, nou la ansanm avèk konsil ayisyen sa a, nou gen konsil ayisyen ki an Chicago. So, nou la, nou yon baz apeprè de 9 a 10 moun, kote nou la pou nou pale, pou nou wè sitiyasyon Ayisyen yo, kòman bagay yo ap pase, nou konnen ke y ap fè depòtasyon, n ap chache pou nou wè kòman pou nou kenbe depòtasyon yo, kanpe depòtasyon yo, paske nou konnen moun sa yo kòken, yo kòken y ap chache tout sa ki posib pou yo voye pèp la ale, ebyen nou la pou nou bay enfòmasyon sa yo. So, Avoka Laguerre di moun yo kèk bagay pou yo kapab konnen, konprann kòman bagay la pase. Jan moun yo konnen l deja, avoka pèp la la, m kontan pou m avèk avoka pèp la jodi a, e avoka Lana, m se Eddy Laguerre pou moun ki sou paj Lana ki pa konnen, e mwen menm se avoka nan bawo Florida. Ebyen, jan Lana sot di l la, nou la pou nou kapab mande kòman y ap voye moun yo ale. Paske nou konnen gen anpil rimè deyò a, gen anpil moun k ap pale tout kalite pawòl, nou menm nou vle popilasyon an konprann. E nou vle ke yo fè tout sa y ap fè a yon fason ke moun ki ap prale a fò l konnen poukisa li ale. Yon moun pa kapab sèlman leve epi li wè l te la, li pa la ankò, pandan ke isit Ozetazini, gen yon mo ke tout moun ki pa bezwen etidye dwa konnen, ki rele due process. Yon moun pa kapab pran yon desizyon kont ou menm san ke li pa di w men sou ki baz li pran desizyon kont ou menm. Sa vle di ke timoun, granmoun, fanm ke y ap pran desizyon kont yo, nou vini pou nou di yo modalite de triyaj ke ou itilize a se kisa li ye. Paske si ou pa kapab eksplike moun nan poukisa ou pran desizyon an, sa vle di nou pa ka konnen si se lalwa w ap aplike oubyen si se yon lòt bagay w ap aplike. Diskriminasyon! Pa konsekan, se pou sa, se pou sa guideline sa yo egziste, pou nou konnen ke lè n ap pran desizyon, desizyon yo te baze sou kritè ki te deja etabli yo. Men si desizyon ap pran, nou pa ka konnen sou ki kritè li ye, li vin bay yon posiblite pou ke modalite chwa yo baze sou chwa pèsonèl moun nan. E se la, jan avoka Lana di a, li pral gen diskriminasyon, paske lalwa egziste pou anpeche moun fè chwa ki pa baze sou kritè ki te deja etabli, oubyen nan konstitisyon, oubyen nan lalwa ki egziste nan peyi a pou sa. Donk, moun ki ap prale ann Ayiti, moun ki ap depòte ann Ayiti, li enpòtan pou nou konnen chak moun yo ki ale, li enpòtan pou nou konnen poukisa moun sa ale e poukisa, menm si nou konnen se yon ti kras tou piti yo kenbe, men pou nou konprann poukisa y ap kenbe sa yo. Yeah, paske an jeneral, nou konnen gen kèk moun ke yo lage, men nou pa konnen egzakteman ki jan de kritè ke yo itilize, kòm avoka Laguerre deja di. E nou pa dakò sa, nou bezwen konnen e konprann. E yon bagay ki enkyete nou anpil, se ke yo menm yo vle kanpe pou yo defann, di ke y ap voye moun yo ale. E se pa depòtasyon, se yon sa yo rele yon expulsion, ki vle di yo just pran moun yo, yo just voye yo ale, san yo pa ba yo dwa pou yo pale pou ki rezon ke yo rantre isi Ozetazini. Yo ap itilize yon bagay ke yo rele Title 42, se yon ak ke yo fè. Se pa imigrasyon ki fè li, men se CDC ke nou konnen ansanm avèk administrasyon Trump la ki te fè li depi nan mwa mas, avril 2020, 2020, ke yo te itilize li. Kisa l vle di? Mwen vle nou tande trè klè, paske lè y ap fè diskriminasyon, fò nou kapab wè li pou nou konprann li. Daprè yo menm, yo di konsa ke yo pa vle, ak lan sa li di ke akoz de kowonaviris lan, li vin yon pwoblèm pou sante, e akoz pwoblèm sa, sa yo vle fè, yo pa vle pou moun antre isi ilegal, kote ke yo vin pa pase kote pou yo fè screening yo. So, akoz ke yo pa vle sa, yo vle voye moun yo ale. Men se pa pwoblèm sa ki genyen isi Ozetazini nan moman sa. Nou genyen plis ke 1 an edmi depi n ap deal ansanm avèk COVID. Tout moun nan detention center yo, yo deja konnen, konprann kòman yo deal ansanm avèk li. Premyèman, lè moun nan vini, yo fè screening, yo pran tanperati moun nan, ok, sa se nòmal pwosès lan, yo fè tès pou moun sa, e yo mete moun sa yo nan karantèn. So, ki vle di ke. Okenn lavi moun pa an danje. Nou konnen ke genyen protective gear ke moun ka mete, genyen mask, genyen tout jan de rezon tout moun kapab pwoteje tèt nou. In fact, right now, peyi an pa loke. Tout moun ap travay, tout moun ap take care biznis nou, nou pwoteje tèt. San ke yo pa ba yo due process, san ke yo pa mande yo ki rezon ki fè yo vin isi. Paske pwoblèm ki genyen an se, lè moun sa yo vin isi, gen de moun ki menase, gen moun ki menase, lavi yo an danje. E lè Ozetazini vòltije yo konsa, ebyen se moun ke nou deja voye avèk kadav yo, avèk lanmò yo. E nou pa dakò avèk sa. Sa li pa imen ditou, ditou. Nou pa kanpe pou li menm. Malgre mwen deja di nou deja, nou pa dakò ke moun ap rantre isi ilegal. Nou pa kanpe pou sa. Nou pa kanpe avèk moun k ap rantre isi ilegal. E nou menm ki gen fanmi nou ki nan lòt peyi, Brezil, Chili, Meksiko, nou vle di yo kanpe silvouplè. Se pa yon bon moman pou rantre nan peyi Ozetazini. E nou konnen lè y ap fè wout sa, se yon wout douloure ke li ye, moun pèdi lavi yo nan wout sa. So nou pa dakò pou moun yo rantre ilegal. E se sa fè antanke avoka nou kanpe pou lalwa, pou defann lwa. Men sa nou pa dakò, se lè yo ap diskrimine kont nou menm, paske gen lòt gwoup ki rantre yo pa fè yo sa. Poukisa se Ayisyen? Poukisa se Ayisyen yo oblije maltrete konsa? Poukisa se yo menm? Wi m konnen li anpil moun, men nou gen òganizasyon, nou gen gwoup leaders, nou gen anpil moun ki kanpe pou mande kòman nou ka ede. So si nou mande kòman nou ka ede, then gouvènman pa ka di nou konsa ke yo pa gen chwa pou moun sa yo. Gen chwa, e so nou menm k ap tande jodi an. Mwen vle pou nou kapab rele reprezantatè nou yo, rele senatè yo, rele congressmen, congresswomen yo, rele yo, yo pran vòt nou, nou vle yo travay. Rele yo ke nan border a la, m ta renmen montre yo bò border an, kote ou gen dwa petèt wè bridge lan, kote ou kapab wè pon kote moun yo ye a. Mwen vle pou nou mande yo, pou yo kapab kanpe depòtasyon yo, pou yo kapab bay moun yo dwa pou yo ale nan pwosè a. Nou menm antanke avoka, nou la, jodi a, nou pale, nou pral pale ansanm avèk moun yo, e moun ki bezwen èd pou nou kapab prepare yo pou pwosè imigrasyon, nou ap ede avèk pwosè sa yo. Gen anpil lòt gwoup òganizasyon ki la, ki sou chan pou yo kapab ede avèk pwosè a. Men sa ki enpòtan, se ke nou menm ki lakay nou, nou gon bagay nou kapab fè tou. Si nou kanpe, nou mare bwa nou, sa p ap fè anyen. Pa jèsman bougonnen, pale anpil, joure, men rele congressmen yo, keep them accountable. Mande yo pou yo kapab rele Biden administration pou yo kapab kanpe depòtasyon, mande lajistis pou Ayisyen. Mande lajistis pou Ayisyen ki Texas, osi Ayisyen ki deja nan detention center yo, e osi n ap mande gen anpil Ayisyen ki an Ayiti mentnan ke nou aplike pou yo menm. Anpil nan nou menm antanke fanmi, nou aplike pou fanmi nou. Gen anpil nan yo viza deja peye, papye deja remèt, yo gen 2 zan, prèske 3 zan chita ap tann. Nou pa dakò. Nou pa dakò. Ou mande nou pou vini legal, nou eseye fè li legal, epi ou pa kapab, ou bloke nou, ou bloke nou, moun rete tann 2 zan edmi, viza fin peye, papye fin bay, and then kounye a la ou twouve ke yo vini ilegal. Si w pa vle yo vini ilegal, ranje koze nou tou. So, lè n ap di yo kanpe, pa vini ilegal, men ede nou tou. Si yo vle vini legal, ede yo pou yo rantre. Nou osi ap mande pou yo kapab rouvri opsyon pou nou kapab bay Ayisyen yo kapab vini, vin tann rezidans yo isi. Gen twòp doulè an Ayiti, nou deja wè, daprè sa ke tout moun deja konnen avèk pwoblèm ki ap pase an Ayiti, dènyèman nou konnen TPS lan te bay. Poukisa TPS lan te bay? TPS lan te bay paske yo te wè kondisyon Ayiti pa t bon. Nan 29 jiyè ki sot pase a, yo renouvle li, yo redouble li ankò, paske kondisyon peyi an pa t bon. Nan mwa out lan, sa vin nou wè ankò, gen tranbleman de tè. Èske se jodi an peyi an bon? Non, li pa bon. So, kisa n ap mande? N ap mande pou lajistis. Rele congressmen nou. Mande pou nou vote, paske si yo pa dakò avè nou, nou p ap ba yo vòt nou. Gen yon bagay nou ta renmen ajoute pandan n ap pale de due process. Gen moun ki anndan an la, gen moun k ap gade nou la, ki petèt gen fanmi yo ki anba pon an, oubyen ke yo deplase, ki pandan plizyè jou yo pa gen kontak ak moun sa. Lòske yon moun nan men Leta e ke moun sa pa gen aksè a yon telefòn pandan plizyè jou, sa vle di moun sa pa gen aksè pou l kontakte avoka pou ki reprezante l. Sa vin fè kisa? Sa vin bay ke moun sa, due process ke Lana sot ap pale de li a, li pa kapab jwi l. Li pa konnen sa pou l di. Moun nan gen dwa genyen yon bon dosye nan men l. Li gen dwa genyen de jistifikasyon plozib ke l kapab bay pou di ke men poukisa li merite azil. Men akoz ke moun sa a pa gen telefòn, yo pa janm ba l aksè a telefòn, yo di li nan pwosesis pou l ale nan odisyon, pandan ke moun sa a pa janm ka kontakte paran l, pandan ke paran l gen dwa fè yon demach pou li, li pa okouran, sa ankò vin fè ke moun sa a izole, e lè yon moun izole, li pa gen okenn mwayen pou li defann tèt li. E ankò yon fwa, menm si nou rekonèt ke, antouka nan enfòmasyon nou genyen pandan nou vini la, ke genyen anpil efò k ap fèt pou yo eseye aktive e retire moun yo anba pon an le pli vit ke posib, men objektif la pa kapab defini davans. Se tankou se yon jij k ap deside, epi jij la deja konnen ke se Ayiti l anvi voye w. Lè w pran yon desizyon konsa ki avan m tande moun nan e ke m te deja konnen se Ayiti m pral voye w, se tankou m ta di w m poko jije w men m kondane w deja. Sa vle di kisa? Sa vle di ke objektif la m pa ka, an nou di ke m gentan genyen e kantite avyon pou m mete moun, men èske lè pandan m fin gen avyon pou m mete moun, apre sa m pral deside èske m ap voye moun ou pa. Li vin bay sa yon byè, yon bias ki fè ke moun k ap tande a, moun k ap pran desizyon an, li tèlman deja genyen e desizyon l tou chita la deja ap tann li, li vin bay ke moun ki ta va petèt gen chans pou pase entèvyou a, vin genyen mwens chans. Donk, batay la, li pa yon batay ki baze sou lalwa e sou batay agiman legal yo sèlman, li se yon batay ki baze, jan Lana sot ensiste sou li, sou moun ki reprezantan politik yo. Se pou yo konprann ke yo obteni sipò popilasyon an pou yon rezon, kominote ayisyèn nan te enpòtan pou yo pou yon rezon, ebyen, fòk ke rezon sa a ke Ayisyen sipòte yo a, yo kapab kontinye fidèl a li menm. Nou pa di ke se pou Ayisyen k ap koute nou la a vini debake isit, ilegal, vyole lalwa, epi espere pwoteksyon. Nou sèlman di ke trètman yo jwenn nan sipoze egal ego a trètman moun ki plase nan yon sitiyasyon ki similè pa rapò a yo. Se sèlman sa nou di. Nou di ke yo pa kapab trete yo diferan jis pou koulè po yo, jis pou orijin yo, jis paske yo pa pale espanyòl oubyen yo pa pale anglè. Se, yo pa kapab trete yo diferan. E lòske, non sèlman yo gen dwa pou yo gen yon avoka, yo gen dwa pou yo gen yon entèprèt lè y ap tande yo. Sinon, lwa yo ap vyole pa yon fwa, pa de fwa, men plizyè fwa nan tout yon pwosesis. E se yon pwosesis ki ekstrèmman enpòtan pou yo, paske lavi yo te an danje nan forè a, lavi yo an danje la kounye a la, e lavi yo pral an danje lè yo depòte yo. Se yon bagay ki enpòtan pou yo, se yon bagay ki enpòtan pou nou, e nou vle ke moun k ap pran desizyon yo konnen sa. Enben ok, mèsi anpil. Rete branche ansanm avèk nou pandan tout moman sa yo. N ap vini avèk update enfòmasyon, n ap pale ansanm avèk moun yo, n ap gade kondisyon yo, epi nou ap chita ansanm avèk lòt òganizasyon pou nou kapab wè kòman nou kapab ede pèp lan. Se avoka pèp lan, se pou sa ke nou la, nou la pou nou sèvi. So, n a tande nou ankò pli ta, rete branche, konekte ansanm avèk nou. Bye bye. And ositou, nou gen pou nou al bay plis enfòmasyon, nou genyen nan Chachou Live, nou pral bay plis enfòmasyon. Nou osi genyen ansanm avèk nou Haiti on Demand Live, n ap bay enfòmasyon. Monchè, nou nan tout kote pou nou bay enfòmasyon paske nou sou tè a la, Texas, yo pa ka di nou otreman, nou kapab wè avèk zye nou, nou ap pote enfòmasyon pou nou. Mèsi. Mèsi. Bye bye.